jou. Ja, pran manm. Lè m pa tou santral vil la, cheri. Jodi a, ou te konnen m ap vini, ou prepare bon ti manm sa pou mwen? Yes. Sa fè m pa ka manke w non, cheri. Epi gade yon moun desten vle fè m pèdi. Desten mèt ap sote pon pou cheri. Avè w pou fè rès tan m. Desten k ap pèdi batay, cheri. M ap vini, papi. Dakò, cheri. Oh, mwen ka salye m, Desten. Nan kisa li ka fè m di a ou menm? A de gwosè Crispy ap koute pou. Epi mwen yon ti zèl y ap ban m. Ou pap janm chanje menm, Desten. Ki chanje misye ap di m la menm? Ou ka pran manje a. M pran. M pa gen pwoblèm. Non men, m pa vle manje. Manje, ou mèt pran. E vyann nan ki enterese m bro. A sa m vle di w la menm. Kisa ou pa vle alèz avè l? Yo e je m ki pa alèz avè w. Sa vle di bouch mwen kòmsi m te ka di w alèz avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Men sa m vle di w la menm, bouch mwen pa gen rapò ansanm avè sa m gen ansanm avè w la non menm. Nou pa gen pwoblèm. Nou ka pran manje a, wi, sot manje. Shit man. Sa w gen menm? Jodi a la ti rich resi baze non baz jodi a la. Yo, sa k pase vre men? Misye pa sou jodi a non. Misye pa sou alkòl non. Jodi a li nou kontan mesye. Non, dènyèman papa, yo te fè m fache men, m t ap bon kou frè. Se pa fwèt m non mesye. E wè m pral di nou mesye wè jodi a la m santi m fyè la m chita bò kotan nou la jodi a mesye ase. Lè m ap gade m ap pase la mesye m sou bagay nou toujou la nou menm n ap bay ti blag an nou nou kanpe bagay an jèn nou serye bagay sa yo epi an menm tan tou m kòmanse rive lakay an m fin bwè m fon kouche epi m ap panse epi mesye wè jodi a la m pral ban nou blag mesye mesye wè. Ou menm ki gon fanm, ou konn sa w ap fè nèg. Ou ka toujou, ou ka toujou. Bèy serye m ap di nou la wi. Bèy serye m ap di nou la mesye. M konnen pinga se kleren k nan tèt ou. Non e pa kleren mesye. M ap esplike nou paske nou bezwen konnen sa k fè m toujou sou. Ou konprann? Ou konprann? Pandan m ap pale avè nou la, ban m pran bagay. Non monchè, non, ou pral sou nan men nou la. Nèg sa yo, m pa ka manke nèg sa yo. Mesye, ban m di nou mesye, ban m di nou mesye, mesye. Mesye, wè lè nou gen fanm, e nou pou ki pral konnen kòman n ap jere sa. Lè m di kòman n ap jere sa, mesye, wè jounen jodi a, mesye, si nou wè m ap bwè defwa m sou, e pa fwèt an mesye. Mesye, m gon ti fanm, mesye. Depi nou piti, nou renmen, mesye. Nan katye a, nou la, e fè ti love, nèg konn ap trip sou nou, bagay sa yo, n ap fè ti love, ti womans. Nou lekòl menm kote, menm bagay, pwofesè. Yo di, oh, gad on ti renmen bagay. Se m vin ap rive, m ap fè pate pou vann, mesye. Fè pate pou vann, men fanm nan vin gon pwojè pi pati pou l ale Etazini, men. Yo, ou konnen, men, tout ti kòb pate a m fè, men, paran m konn grangou, men. Epi m pa ka ba ou anyen, men. M ap sanble ti kòb, mesye. Pou m fè fanm nan pati, mesye. Mesye, nou konnen, mesye, m fè fanm nan pati, mesye. Mesye, a chak fwa m ap di bagay sa. Cheri, ou poko pa manje mon amour? M pa manje. Cheri. Konnen desten menn. Desten pap janm chanje menm non. M pa apresye sa l fè a ditou. Sa vrèman fè m kyè de sa l fè a wi. Sa l gen cheri? Bon, tout sa pa bezwen cheri. Laisse tomber. Ebyen manje non mon amour. Bon, m bon cheri. M ka ba w mèsi. Si w te ka fè m kado yon ti dlo, li ta fè m plezi. Manje a trè bon cheri. M satisfè. Men, desten, m pa apresye desten menm ditou. Ou pa pale avè m manmi? Chak jou m pale ak Destin, chak jou m pale ansanm avèk li, men m pa konn vrè rezon an. Paske menm tanperaman n genyen tout tan, se li menm li genyen jis jodi an menm. Ebyen cheri pa fatige w, ou konnen timoun li ye, filamezi l ap pa fini chanje papi, ou pa bezwen enkyete w pou sa, pitit mwen se pitit ou mon amour. M santi m bouke avè yo, chak jou yon sèl bagay, Destin chak jou yon sèl bagay menn, chak fwa m vin la Destin toujou ap enève m menn. Sa vle di w pap manje? Non m bon cheri, mwen bon. So, sèl sa k ap domine lespri m cheri se desten. Ebyen. Paske m wè misye soti pou l echwe bèl maryaj sa nou gen pou n fè a. E mwen, ou konnen se ou menm ki fanm vi m. Ou se tout sa m pa ta renmen pèdi. E pa gen anyen k ap koz m pèdi w. Men, desten, waw. Anfen cheri. Solisyon an se ou konn kisa w ap fè ak desten, mwen m pa kapab ankò. Cheri lè w di m ou pa kapab ankò. Desten se pitit mwen. Premye pitit gason m. M pa ka pito desten pou ou, men konsa tou m pa ka jete desten pou ou, paske fòk ou bat pou al mèt ansanm avèk desten pou nou aranje sa, paske kounye a se papa desten w ye. Se ou k papa desten pou le moman, paske se ou k nan vi m. Fòk nou antann nou cheri, chak jou pa ka sèl bagay chak jou. Antouka m ap pale a desten. M ap blame desten, m ap mete li nan lòd, dakò? Mesye, chak tan pou m esplike bagay sa. Mesye. Yo, bòs la, kouraj mèt la, kouraj. E, tande mèt la. Wè, yon fi pa ta sipoze priyorite w konsa mèt la. Tande sa m ap di w. Wè, si se kòb ou pa genyen menn, m ap peye yon kou pou zantray pou k al nan kou mèt la. Ou konprann sa m ap di w la. De twa jou w ap kòmanse alèz dakò frè m. Mesye, lanmou ka fè vre wi menn. Yo, ban m di w bagay bro. Se pa kòmsi kriye ap nesesè menn, se pa kòmsi kriye ni kriye ni bwè kleren menn. Mwen panse se sa ki solisyon an, sa m Plas fanm nou pa ye mesye, nan plas fanm nou pa ye. Yo, nou konprann bro. Èske ou pa avè kòmsi nou pa t, apa, m pa mwen menm, sitou mwen menm m te ap aji mal avè w paske w ap bwè kleren. Mwen menm m pa renmen lè yon ti jèn ap bwè kleren, sa m di w la. Yo, fon jan menn konsole w, wè sa m di w la. Aye, ba yo konsa yo ye. Se yo, lanmou, lanmou vre, lanmou ka fè baba. Yo, franchman lanmou ka fè menn. Bon. Ebyen cheri, ou konnen, n ap, se ou pou pale a Destin, so, m konprann ou sa w di an. Men, la seule chose, pale a Destin pou mwen silvouplè, paske m pa kapab ankò. M ap fè sa cheri, m ap regle tout bagay. Dakò mon amour? Cheri, m gen yon bagay m pral jere, n ap wè yon kou ta. Dakò cheri, al ak Bondye. Dakò cheri. Dakò mon amour. Ebyen mesye mwen menm m vire m pral benyen. Men nou tout nèg k ap deplase, ou pa ka kraze match la silvouplè. Ebyen ann lage nou. Yo, wè sa m di w la menm, konsidere w pa yon gason menm jwa non kòmsi. Kiyès sa? Fabi. Bonswa cheri kòman w ye? Ou kapab chita. Mèsi. Kot Lala m te vini wi bal silvouplè. Lala te la, m pa wè kote l fè non. Ti Kanè k ap mouri pou yon sèl fanm. E fanm nan ap mouri pou li a, pitit fanm nan, ou tande, ap ba misye pwoblèm. Se yon tray misye ap pase anba pitit fanm sa a. Nèg la pa di monchè, nèg la ka lage nan lòt fanm nan bouzen. Bon chaje wi. Gad jan n ap woule nan lari a, gad jan n ap woule nan lari a. Bon mwen menm m pa gen pwoblèm fanm. Aprè m di misye m ap mennen l nan bouzen. Ou konprann? Lòt fanm nan e nan men nou li ye ba èske nou menm nou vle pou pa. Anben n ap pati avè misye monchè n ap mennen misye nan bouzen menm. Ti mawozo li te ye. Aprè m di l sa, m di l ap jwenn yon bagay. E pitit fanm nan fè l yon grimas la menm. Misye paske sanwont, li wè l nan rete nan fanm fanm konsa. M pa renmen jèn gason sa. Lala! Lala! Nètine manmi. Zanmaw. M gen yon apèl, eskize m cheri mwen. Dakò manmi. Yo, wap vini sa menm, misye ap vini la menm. Kote pa ye. Pa ou vini. May nego! Sa k gen la big boss mwen yo? Sa m may nou? Kòman bas la ye mesye? Atè a se bon, vin non. An nou pale non bas. Kòman bas la ye mesye? Nou pa nou pa konn moun bas la mesye. Faby pitit kòman w ye? M chanje wi cheri a. Mwen menm wi sèm. Oh oh. Vini pitit vini chita la pito pitit. Ou chita non sèm. Ou sa dim non pitit, dim sak rive nou Ah m poze ou menm m pa janm wè w. Mwen pa pitit nèg la voye m pa ka soti. E sak fè sa? Non m pa fè. Non m pa menm soti ditou. Poukisa? Mwen tèlman e sèl moman la mwen tèlman jwe menm kout mwen konn kisa pou Ah dewa tèlman byen jwe tou, gen rezon. E lè pou sa pitit. So m pa konprann li menm menm. Yo, ou konnen gen pwoblèm menn. Lari a pa pou mwen nan moman an menn paske m triste menn, m ap panse menn. Kounye a la lè bay fanm, ou de ou tande w ap panse, bay fanm. Ah ou deja konnen madanm mwen menn. Pwoblèm madanm ap bay, èske marye madanm ou? Oh. M pa renmen lè w di madanm sa. Marye boo, li ban m yon bebe, yon bèl bebe mwen renmen. Yon bebe, yon pitit ou genyen, ou pa t menm. Yon pitit pa vle di ke ou bay yon. Si w fè pitit la konfye paske ou renmen l boo. Menm deyò pou m soti m al achte yon bagay nan bòdè pa m di granmoun nan pa vle non. Li sèl manman la mwen tèlman jennen. Dewa tèlman pyeje nan moman sa la. Li gen rezon ap kenbe w di konsa. Men genlè poutèt sa pitit. Men deyò a pa pran. Franchman, mwen pa konprann sa k ap pase. Men mwen wè depi avan l pa t vin la paske deyò a tèlman mabyal. Ebyen pitit m pap ka rete non, e nan zòn nan m te ye m fè yon ti pase wè w wi. Ah enben ok. Enben pa gen pwoblèm. Ah dakò lòt semèn nan w a ban m zen an pi byen. Enben ok, vini m ap Ok dakò. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Ba, ke mwen te prese, ou mèt ale kote ou prale a, frè m. Lanmou, lanmou ka fè, pa di m. Tande. Ou mèt ale, frè m, ou mèt ale. Ya, ou mèt ale kote ou prale a. Ale. Lanmou, lanmou ka fè. Lanmou ka fè. Lanmou ka fè. Monchè, m ap mennen w nan bouzen, tande. Gade, gade, oh, lanmou, lanmou ka fè, vre. Pa pwoblèm. Gade, lanmou ka fè. Pou madanm mwen. E sèl fanm sa ki te ka rete avè l. Sèl li menm vle. Pa gen pwoblèm. Pou madanm mwen. Lanmou ka fè w ap mache w pa konn kote w prale. Lanmou ka fè w ap depale pandan w ap pale. Lanmou ka fè w bliye pouki w te egziste. Lanmou ka fè ou menm bliye idantite w. Lanmou ka fè. Yo, adan bèl ti fanm nan nèg. Yes, yes. Kòman ta lage sa nan men? Li sanble ak moun ou konèt wi menn. On kouzin mwen. Yo, an palan de sa wi. Monchè, m bliye pou m te di w bagay konsa. Dènyèman m al kay Destin baz. Wè jan Destin t ap mache tankou yon vakabon. Se yon grenn sèmin. Ti nèg. E vre, l ap viv ansanm avèk misye lakay li? Avè l baz. Yo, bèl grenn sè men. E sa pa timoun non, kòmanse, kòmanse e majè men, kòmanse pa nan renmen twò sa m di. Ti sè Destin w di men. Tande cheri, tande, tande, ban m di w yon bagay baby, ban m di w yon ti bagay ki nan kè m. Wè, mwen menm m pa konn damou cheri, m pa konn damou. Wè depi lè m vin Sendomeng, pou sa ke m konnen m fè pou nan Sendomeng la, m poko janm jwenn yon fanm ki damou. Wè m kwaze avè w sou Facebook cheri, anfen. M fin gen kontak ou anfen, anfen cheri, m te ka di ou pran kè m. Wè la, m nan kay mwen poukont mwen la. M nan kay mwen poukont mwen. M ap pale avè w la, m santi gon bagay k ap mache nan mwen. Ou konprann? Gon transfòmasyon k fèt nan mwen cheri. M p ap ba w manti cheri, m damou w. Ok? E m ta renmen kwaze avè w tou baby. Ok? M pa ta vle tout sa m ap viv nan telefòn yo pou ke se sèlman nan telefòn n ap viv yo. Fòk m ka kwaze avè w cheri. Ok? A vle di ke, admèt ke m renmen w. Ok? E m pa ta swete w brize kè m. Paske pou kou ke m pran nan lanmou, pou sa ke m fè, sa k fè m t ap mache fè ravay. Ok? M t ap bay fanm kou tou, m t ap remèt kou. Men ak ou menm, m pa ka remèt kou. M sispèk ke se ou menm ke Bondye voye pou mwen sou chimen m. Ok cheri? Klè? Ah? Kòman fèk pawòl la baby? Kòman fèk pawòl la? Non, ou kapab jwenn yon lòt di w li ye, men e pa mwen menm. Ok JMK non. Ok, sa k ap, sa m ap di w yo nan kè m yo soti cheri. Ou mèt li liv nan sa ke m di w la baby. Ok? M vrèman renmen w. Ok, gade foto ke w voye ban mwen, ti videyo. M ap gad bagay sa cheri. Chak swa ke m te ka di sa k rele LP a la, m kite l atè. Ok? Men poukisa? Ou vire tounen se nan telefòn m ka pale avè w cheri. Fò m ka kwaze avè w baby. Ok? Just fè sa mwen cheri. Ok? Non m damou vre baby, e pa pawòl. Wi m konnen w renmen m cheri. Se pa renmen m ap fè w ke renmen m non. M fè sa k esansyèl pou w renmen m. Ok baby? Non. Si m pa renmen m pa renmen madanm cheri. Ah, misye tèlman jalou tou. Timoun li ye mèt la, timoun li ye, bagay ti minè sa fò n kite l mesye. Non, bon jan m wè misye jalou nèg. Non, ban m di w yon bagay mèt la. Ou konn ti gran nèg? Ya, mo, a wè, mwen ta pou pale w de nèg sa, monchè. M wè ti gran nèg ansanm avèk manman misye, m pa konn kòman l fè mèt la. Relasyon sa, mwen ta pou pale w de li vre. Ou konnen l? Oh! Misye son nèg ki jalou anpil pou fanmi l frè. Yo, men pa kòmsi genlè misye genlè son lwa k fè misye sa, yon djè ki fè misye sa menm. Misye jalou anpil pou fanmi l. Wè men jalou pa jalou frè, wè ti sèl la, m ap rive sou li. M p ap ba w manti, bon e zanmi m se vre men oh, bay lanmou pa ka pa ka konprann li frè, bay lanmou frè pa gen limit non. Non, pa bezwen pè baby. Kilè w, bon kilè w panse ou kapab desann bò kote m, di mwen cheri? Hein? Kòman m ap fè w ri a? Non cheri, e pa blag. Wi, ou mèt klè. Pa gen pwoblèm cheri. Enben ok. M ap kite w ok, m pral fè yon bagay la baby, n a pale. Ok cheri? M ap rele w manmi. Paske m anvi tande w chak jou. Babay. Chet, pandan n ap pale baby a, sa pa la la mwen la. Lanmou ka fè ou pèdi lòlòj ou. Lanmou ka fè ou mete w ajenou. Lanmou ka fè ou aji kou moun fou. Lanmou ka fè ou fè sa w panse w pa t janm te ka fè. Mwen m pa konn damou mesye. M vle damou wi se. E mwen menm ki pa konn damou, ah non. M pa kwè mwen menm, mwen menm JMK pral damou fanm sa. Jamè. Paske m pa konn damou. Anfen. Aprè Lala fin di bonswa, epi Sonsonn di, kanpe m pale w silvouplè. Vrèman vre Lala kanpe. Sonsonn di eskize m wi, yon nimewo m ap ba w ba Desten mwen, paske WhatsApp mwen gate, m pèdi nimewo misye a. Vrèman vre, Lala lonje telefòn nan ba Sonsonn mete nimewo a. Sonsonn di, w ap anrejistre nimewo pa m nan, epi w ap voye nimewo Desten an mwen. Paske Desten ka pa ekri m si se ou k voye pa m nan ba l. Wè yon teknik Sonsonn itilize pou l ka jwenn nimewo Lala, l ap mande Desten, Desten pa vle ba li. Kiyès? Ti grannèg. Ti grannèg, nèg kraze. Oh. Sa k ap fèt la, bro? Poze. Bon, pa la, silvouplè. Monchè, se pa pou ou li ye, bro. Se pa pou ou li ye. Pou manman w li ye, li pa pou ou, bro. Ban m gade sa yo ye, frè m. Non, li pa posib, bro. M pa ka ba w gade. Kòman li pa posib la menm? Li pa pou ou, bro. Fò m gade m wè si se si kado sanble a manman m menm. Non, li pa posib. Se li ki dwa wè sa, men se pa ou menm. Ala m kraze tout. Non, non, non. Enposib.